Yon lòt fwa ankò, nou sòti pou n vin di nou pa dakò, li inakseptab. Nou pa dakò sa k ap fèt la. E nou vin denonse tou konpòteman enstitisyon lapolis la ki ta sipoze la pou pwoteje e sèvi nou, men nou gade y ap pwoteje sa k sèvi. Kisa m vle di? W ap la sou zye nou tout la, nou sot konstate lapolis debake avèk plizyè kamyon loudman chaje avèk gwo sak nan yo, m pa konn sak nan yo, pou yo vin fè pase kamyon patwon yo. Nou menm kòm sitwayen, nou konnen menm jan papa Desalin te di l, m pa t ap gen pwoblèm non si m wè lapolis te vin ap fè pase on konvwa anbilans ki gen on moun ki gen on ijans pou al pran premye swen. Men lè ke lapolis se machandiz ki ka gen zam ladan tou, nou konnen sa zam ap fè nan peyi a. Se li y ap fè pase. E nou konnen kouman tribò e babò nèg yo ap sikile zam. Enben nou menm nou di fòk nou denonse sa, paske sa pa fè onè a peyi a. W ap wè, popilasyon an pa gen a pwoblèm a machin gaz sa a. Se moutre w, nou menm se moun ki sivilize, nou konn kisa n ap revandike. Men lè lapolis se konvwa ki gen gwo gwo bwat ladan, gwo sak ladan, zak sa yo, zam sa yo, nou konnen y ap pran tribò e babò, enben, yo ka itilize lòt estrateji. E, sonje m te di sa deja, jodi a, kòm sitwayen, mwen di l, daprè tout estatistik k ap fèt nan peyi a, sou kesyon bagay wong, 80 pousan gen men lapolis ladan l. Se yon fason pou m di, lapolis la ki sipoze ta pwoteje nou ak sèvi nou, jodi a, se pa li ki pou ap pase konvwa ki gen bwat, ki gen sak. E nou konnen sa bagay sa ap fè nan peyi a, e se zam k ap antre nan peyi a ki koz peyi a an boulatcha depi bèl lirèt. Jodi a, nou vin di sa yo ki la kòm swadizan otorite yo. Paske m di swadizan, paske enfòmasyon yo revele ke se FMI ki entime Ariel lòd pou ke i ogmante pri gaz la. Nou menm nou pa dakò. Nou e nou aprann se pou ke nèg yo kreye sa w wè la, se pou ke yo fasilite renouvèlman BINUH nan peyi a. Nou di non! Paske lè w di BINUH, depi minustah e ot, lè w di yo, yo di kansè, yo di sida, yo di pitit nou, yo fè kadejak sou li, frè nou ak sè nou. Lè w di minustah, yo di kolera. E yo menm tèlman fè matrakaj kont peyi sa. Yo menm vin ban nou kovid 19. Paske lè n konnen, si tout Ayisyen pa te deplase, paske kovid 19 la se vini l vini, enben, lè yo wè yo pa tiye nou tout avèk kovid la, enben, yo kontinye ap enjekte zam nan tout geto yo. Ki, poukisa? Se jis pou ke nan mitan nou, nou pa jwenn amoni an, paske Franklin Delano Roosevelt te di l, kenbe moun sa yo la nan divizyon, paske si yo ini, y ap fè gwo bagay. Sa yo gade k ap fèt la jodi a depi yè, se yon senbòl kote ke nèg a moto, sitwayen nan kominote yo, yo mete yo ansanm, yo di ke yo pa dakò pou nèg yo moute gaz la menm jan yo te sot fè l dènyèman la a. Yo te swadizan di se Matisan ki te bloke, enben, yo kreye yon kriz, enpi pa la swit yo monte l sou nou. Aktyèlman la a, yo kreye kriz la ankò, gen goumen nan Site Solèy, gen goumen tribò e babò, Kwadèboukè, Matisan elatriye, enpi yo kreye rate gaz la. Nan menm rate gaz sa anpil fwa, lè w wè yo kreye l konsa, se monte yo pral monte sou nou. Kisa yo fè? Yo fè, yo nan rate a, gaz la gentan nan 3 a 400 dola ayisyen. Men yo gon pwojè pou gaz la antre 80 a 100 dola. Kounye a la, otomatikman, nou vin aksepte l konsa. Enben, ki sa l pral ye? Nou pral di, a, si nou t ap achte gaz la 3 a 400 dola, enben, nou ka aksepte l tou a 80 a 100 dola. Nou vin di Ariel, maryonèt. Se vre maryonetis yo, yo sere kèlke pa. Enben, ki an lokirans, ONI, FMI, Core Group, pou m site sa yo sèlman, enben yo mete l devan pou ke li menm avèk tout kitel, avèk tout minis planifikasyon an, pou ke yo planifye lanmò nou, pou ke yo planifye kidnaping sou nou, pou ke yo planifye kadejak sou nou, menm jan minis la te konn fè l sou pitit frè m ak sè m yo. Jodi a nou vin di nèg yo, nou p ap kontinye nan zanana pou sizàn nan. Paske zanana pou sizàn nan, kisa li ban nou avèk kominote entènasyonal la? Li ban nou kansè, li ban nou kolera, li ban nou Covid 19 k ap fè ravaj nan mond lan. Men, yo pote l ban nou Ayiti. Jodi a, lapolis ki ta sipoze la pou pwoteje nou ak sèvi nou, ou gade, ou wè lapolis la se konvwa, konvwa l ap pase pou al fè travay bòs li. Nou menm kòm sitwayen, nou di lapolis, ou nan menm geto a, ou nan menm katye popilè yo. Se vre, mwen rekonèt ke lè w di lapolis, se bra ame sistèm nan. Kidonk, li p ap janm fasil nan enterè moun ki pi pòv yo. Nou di nou pa dakò pou ke n ap jwenn trètman sa e n mande mesye polisye yo resezi yo paske ou wè moun yo, yo kanpe nan lari an, yo bloke se vre, men yo p ap di ni viv, yo p ap di ni aba pèsonn, men y ap di yo vle yon lòt kondisyon de vi, yo vle pou lavi chè a amelyore, yo vle ke pou gen sekirite, pou ke moun kapab sikile sou tout teritwa nasyonal la libe libè. Nan yon tweet, André Michel ta sipòte tout mouvman k ap fèt pou kontrate gaz la. Pozisyon w sou sa? Ekoute, André Michel sipòte sa k ap fèt la. Se sa yo rele voye wòch kache men. Menm André Michel sa a, menm sa yo rele André Michel sa a, se sa m konnen an wi, m pa konnen si se yon lòt. E pa sa ki te di lavoka nou an? M pa konnen, èske se li menm li menm nan? Ok. Si se ta li menm, di l nou di l konsa, Ti Malis ka travèse lari jounen jodi an. Di l nou di l konsa, pèp la jodi a, li kòmanse konn sa k bon pou li, li kòmanse konn ki moun k ap pale pawòl la vre. Paske sa, gen metalangaj, nèg la k ap itilize metalangaj pou fè sanblan ke l ap pale pou nou, men! Se pale kont nou jodi a. Mal la pa vin pi mal. Mal la vin pi mal wi. Si André Michel nan SDP li siyen on akò avèk Ariel Henry, akò a te rele akò apeze. Enben ann gade, gaz la te monte a yon degre eksponansyèl wi. Kidonk, André Michel konnen byen sa l ap di a, lè di ke li vle di ke li sipòte tout move bagay k ap fèt kont pèp ayisyen an. Se sa lide a, li pa lòt bagay ke sa. Li tou, on vye respè pou nou. Paske konsa nou ye la nou menm.